Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Kolosyen chapit 3 vèsè 23 a 24. Epi tout sa n a fè, fè l ak tout kè nou, tankou pou Senyè a, pa pou moun. Nou konnen ke Senyè a ap resevwa rekonpans eritaj la, paske n ap sèvi Kris la, Senyè nou an. Tit meditasyon an, Okipasyon paj vire a. Lè Edmer Bouze monte sou sèn nan pou yon pèfòmans pa yon virtyozite pyano, pèsòn pa t bat bravo. Se paske li pa yon pyanis konsè, men yon pwofesyonèl vire paj. Malgre ke li gen diplòm mizik nan 2 inivèsite, Elmer te kontan chita nan lonbraj la pou plizyè ane. Nan Washington DC, li se yon enstalasyon nan Kennedy Center National Art Gallery, Anbasad Kanadyen an ak Bibliyotèk Kongrè a. Li te vire paj nan Mezon Blanch lan ak nan konsè nan New York ak Lond. Kisa ki etone se nivo etid de ki nesesè yo dwe yon vire paj. Kontinyite melodi a nan pèfòme a depann sou presizyon nan vire paj sa a, ki mande pou pi bon an kaptivite odyans lan ki koute l. Anpil gwo pyanis depann de moun tankou Elmer pou yo kapab jwe pi byen yo kapab. Epi kòm virtyozite yo baze anpil aplodisman nan plizyè milye. Elmer yo nan mond lan yo pare yo souri, kontan ak pati yo nan pèfòmans lan. Nan dènye fraz yo nan lèt apot Pòl ekri Women yo, nou rankontre yon ti tan yon lòt mesye ki t ap travay dèyè a. Li te rele Tèsyo, yon sekretè trè kapab ki te ekri pandan ke Pòl li menm t ap dikte. Menm jan ak Elmer, Tèsyo te kontan vire paj yo, oswa nan ka li a, woule yon woulo pou kapab ede yon lòt moun. Nou ta ka mande, èske ou ta Oswa mwen ta vle vin yon paj vire? Èske nou ta byen fè menm jan an? Si nou pa t resevwa okenn rekonpans, èske nou ta fè pi byen si nou pa kapab jwenn glwa pa nou tou? Èske se sèlman pou lòt moun pou n ap travay? Kèk nan nou ka solis, aktè prensipal, prezidan komite a, oswa prezidan klas. Pifò nan nou kapab travay dèyè sèn yo epi gade lòt moun jwenn aplodisman yo. Zafè sa a se jan sa. Èske nou pral santi nou okey san ke nou menm nou pa jwenn yon rekonpans pèsonèl? Èske nou jwenn anpil rekonpans pou travay nou an? Èske nou ta renmen jwenn plis? Donk, lè n ap travay nan Kris la, sonje ke rekonpans yo pa nan men nou. N ap travay avèk anpil sajès, epi pou Bondye li menm kapab renye nan nou. An nou lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, mèsi pou nouvo jou sa a ke ou ba nou. Mèsi pou benediksyon yo ke ou vle nou resevwa. Mèsi pou lanmou ak swen moun nou renmen yo ke ou pran. Mèsi tou pou echantiyon lanmou ou ou depoze nan nou. Ede nou, o Senyè, konprann sa ke nou sipoze fè. Pa lase nou sèl, men akonpanye nou nan tout bagay. Ba nou bon konprann pou nou konprann ke sèlman nan ou genyen lavi ki pap janm fini an e tout glwa se pou ou. E rekonpans nou se nan ou ke nou ka jwenn li. Amèn.